Bondye oo. Jan m konnen m fò mesye pou move fè m pote yn antre wi. Depi tire linèt la. Jan m konnen mwen menm bòs fresh m fò pou move fè m pote yn antre lòt jou. A monchè, gon bèl boutèy nan men m la. M pral pipi ladan, m pral fè misye bwè l jodi a pou frekan. Misye pa ka fè m pote l monchè. Antouka misye li prèske pase la, kite m al pran, m al pipi ladan m fè misye bwè l jodi a kap menm. Pran misye kap menm. Se sou moun twòp. Jodi a fè m pran l. Wè. A misye, li gon ti pistak ladan wi. Misye ap konn son bon tranpe li ye. M ap fè misye bwè pisi a kant menm jodi a. Misye sou moun twòp. Li pa ka fè m pote mwen menm bòs mwen. Jan m konnen m fò misye ap bon sou mwen. Jodi a m ap bon sou li kant menm. Bay chita tann misye la, rele la pou l pase. M pòz sou moun twòp. Jodi a fò m pran misye kant menm. M montre misye son bon gwòg di m ap bwè la. On bon tranpe li ye. E m fè misye pran nan pise a. Ban m wè, ban m wè. A pa pise m son bonm li te ye. Misye sou moun twòp, jodi a m ap sèvi avè misye. Se la pou li pase m ap pran l. Se, jan l pa sou anyen jodi a la mesye. A pa bòs Fresh ki fè lòt bò a la. M al tcheke misye la pou m te ka wè ki dwòg mwen avè l la jodi a la. Mesye m santi m ta bwè jodi a la. Avan yè m pa bwè anyen, m pa sou anyen menm. Mesye! Depi avan yè m pa bwè yon gwòg mesye. Epi depi m rive bò kot bòs la la papa m sove pase bouch mwen anmè la, l pral dous la nan gwòg sa la tjou. Bòs la! Nan dòmi w ye? Oubyen je klè? Pase w la. Kote m ye la? Sak pase sa pa yon gwòg ki nan men w nan? Ah monchè li pa nan dòmi w te ye monchè, ou konnen fò m pase nan liy nan la monchè. Ou konnen jodi a la fò m Machann nan wi. Madanm nan wi ki ban m yon ti tranpe la. Twòp bagay, twòp bagay monchè, ban m pran yon kou, ban m pran yon kou. Toujou sou gwòg moun. Ban m pran yon kou. W ap pran kou avè m? Ban m pran yon kou monchè. Bon e poutèt sa m tcheke w la monchè. An pise! Ou sou moun twòp. Lòt jou fè m pote w, jodi a m resi fè w bwè pise. Gèt manman w. Gèt manman w.